Salut, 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 bisous tout le monde. Share the live, share the live. Mwen nan klinik doktè Amisial. Share the live. Salut tout moun. Sipriz la, lè a rive. Jou nou t ap tann nan rive. Bèl bagay, bagay tèt chaje. Bagay ekstraòdinè. Mwen nan klinik doktè a. Doktè a non sèlman yon jinekològ, doktè a se yon doktè weight loss tou, epi se yon doktè ki fè liposuction. M gen pou m al fè liposuction le 28 nan klinik doktè a, men klinik doktè a. Se yon doktè ki trè koni, ki nan Miami Garden. M pral fè nou wè doktè a. M renmen bay sipriz. Men m pa ka kenbe ankò. Sa se klinik doktè a. Se nan ofis doktè m ye la. Really, se nan ofis doktè a. Doc. Hello, hello. Men doktè a, sa se doktè Amizal. Men doktè a. Se nan klinik doktè m ye la, ban m montre nou. M pral pale nou. Share live la, m ap salye prèske 700 moun anba live la. Kontinye share live la, gen bagay, gen koze. Sa se nan klinik doktè a, nou pral chita, nou pral pale. Nan klinik doktè a, se la. Lè w vini w chita, ou pale ansanm avèk doktè a. Epi doktè a ba w tout enfòmasyon ke w bezwen. E Li ba w tout enfòmasyon ke w bezwen. Men li, m pral chita, m pral pale ansanm avèk doktè a. Bonsoir, Doc. Bonsoir, Chacha. Bonsoir, Chacha. Finalman, finalman, lè a rive. Le jour J est arrivé. Le jour J est arrivé. Le jour J est arrivé. Ce sera pour le 28, pa vre? Wi, se le 28 ke n ap fè. Ban m montre nou doktè a. Men doktè a, sa se doktè a. Li se yon jinekològ kòm nou wè. Li se yon jinekològ tou. Men doktè a li menm li fè Li fè wellness and aesthetics, beauty, li fè liposuction. Share the live, share the live. Fon ti tann mwen, dòk. Nou fè penile enlargement yo pou gason yo. Se pa pou fi sèlman n travay. Si yon gason bezwen gwosi peni an. Wi, nou fè sa. Dòk, m pa t konn pati sa, non. Ah wi. Wi, si yon fi gen yon klitoris li yon ti jan gwo, si l laj. Si floppy, ou konn wè lè fi fin akouche, ok, sa lèv. Share live la vit, share live la vit, talè dòk. M pa dakò, se pa 1000 moun, tann mwen dòk, poko pale. Mwen nan klinik doktè a, doktè Amizial. M pa te janm vle pale, m poko te vle. Donk, m pa janm di anyen, m kenbe sipriz, menm jan avèk videyo m mete deyò a. Men lè a rive pou m pale, paske m ap vle, èske m ap ba w otorizasyon pou fè m, pou ka, lè w ap fè liposuction nan pou mwen, pou fè live? Live, definitivman. Ou kapab fè sa. Wi, wi, definitivman. E le 28, le 28 mwa sa. Se yon bagay, m ap salye 1200 moun, share live la, fè l rive 2000, 2, 3000, ale, ale vit, paske se yon, gade, wè, mwen menm se sipriz m bay. Men, m ap kite w monte. Epi nou fè laser hair removal, nou fè vaginal rejuvenation, sa vle di fi ki bezwen vin. Talè, doktè, m pral fè w ban m tout grenn pa grenn, apa de liposuction ou fè pou mwen. M pral ba w, m pral ba w tout grenn pa grenn. Ok. Bon, sa se yon bèl ofis, definitivman. Bèl bagay. Mèsi, mèsi. Byen, byen bèl, se la klas la. Sa m ap gad la yo. Se, bon, nou konnen m pa ka pa la. M la. E sa m ap gad la a, se vrèman aparèy dènye kri ki la. Doktè a gen bagay nan men l. Gen bagay la. Nou pral fè vizit nan Med Spa. Donk nou gen tout sa nou gen, donk kòm aparèy. Doktè a gen bagay nan men l. Tout sèvis ke nou ofri. Tout medam ki te gwo, ki te pè yo, mwen menm se yon moun konsa m ye. M renmen bay sipriz. Konbyen tan nou gen nan building sa? La nou gen, m gen 4 an nan building sa. Donk Med Spa nou gen 1 an, 1 an edmi depi nou ouvri. Donk, wè. Donk, kliyan nou jiska prezan yo satisfè de sèvis ke nou ofri yo. Donk, it's about beauty. Miami Garden ou ye, wi, doktè. Beauty and wellness. So, mezanmi, Miami Garden, yo pa t ap pran l pou. Se paske mwen menm fè anpil rechèch, m ap salye 1400 moun nan anba live la, prèske 1500 moun nan kèlke minit. M te gon sipriz, m pa ka kenbe ankò. Lè a rive, le jour J est presque ta rive. Kote doktè Amizel pral mete m bèl tifi. Pi bèl ke jan w ye. Pi bèl ke jan m ye a, donk. Nou pral fè liposuction nan e m mande pou nou fè l le 28, tout moun make dat la. L ap fèt live. L ap fèt live. Men, ou di ou fè, ou agrandi peni. Wè, m agrandi peni. Ou fèmen bouboun. Vwala. Hey! Sa vle di, ou pral tou fè l nan sans opoze. Pou gason yo, nou fè l pi gwo, pou fi yo, fè l pi piti. Doktè a mande, non, jan l ap fè l la, se bagay dènye kri, y ap pede mande si w gon recovery room. Li pran 1 è tan. Ou fè 2 jou repoze, apre sa ou kanpe sou nòmal ou. Se paske bagay n ap fè a se minimally invasive. Moun yo pa bezwen dòmi, pa gen pyès kote pou yo dòmi, se yo fin fè bagay la lakay yo. Waw! Men nou pa ka leve, nou pa ka pede fè yon seri de efò lè nou fin fè l. Ah non, I mean, ou pa pral leve gwo bwat, men ou ka fè aktivite w, si w pral lekòl, ou ka al lekòl, si w pral travay, ou ka al travay. Sa vle di se dènye modèl aparèy la w gen, Dòk? Dènye modèl aparèy la m gen. Waw! Pale m un peu de ou, Dòk. Well, mwen menm, m se yon jinekològ de fòmasyon. Donk, W ap travay kòm jinekològ nan State of Florida. Nan State of Florida. Donk, sa gen 2 zan m pran desizyon pou non sèlman pou m wè pasyan jinekològ yo avèk moun ki ansent yo, men osi pou m branche nan estetik, nan beauty, nan wellness. Sa fè m kòmanse, m gen yon staff avèk mwen k ap fè medam yo vin pi bèl paske nan field mwen ye an, se fi sèlman mwen wè. E fi yo, lè yo vini, yo pa plenyen sèlman paske yo gen enfeksyon, paske yo gen san k ap koule de fason anòmal. Men yo bezwen santi yo byen nan po yo. Ok, gen fi yo toujou ta bezwen pli bèl oubyen yo santi yo kòmanse aje. Yo bezwen rete nan, I mean, bèl e parèt tankou. Jan w di w pral fè figi m bèl, jèn nan. Vwala, vwala. Donk, e m te wè gon nesesite pou m ta ede, paske pou m fè yon, pou m kouvri moun sa yo de fason konpreyansiv. Non sèlman ede yo avèk pwoblèm kòmsi san, pwoblèm enfeksyon, pwoblèm, men pou m fè yo rete jèn, pou m fè yo pi bèl ke jan yo ye. E sa k fè m te pran inisyativ ouvri Med Spa. Oh, Marie, Marie Monnier gentan di m ap vini, doktè. M ap salye 1800 moun anba live la. Kontinye share live la. Le jour J est presque arrivé. Le 28, bonè, bonè, doktè. Natacha pral retire tout vye grès. Live. Live, n ap pral retire tout vye grès. Alò, m genlè, ki bò n ap fè l, man, sou YouTube oubyen n ap fè l dirèk Facebook? N ap fè l tou lè de. Tou lè de? Men randevou a sou Facebook. Men randevou se sou Facebook, men n ap fè l tou lè de. Yon bagay ekstraòdinè kote ke mwen pral fè lipo Liposuction. Section nan. Epi nou pral wè, e nou pral fè seri de bagay. Doktè, ou di ou fè, ou redwi peni, non, grandi peni, ou redwi bouboun. Si bouboun nan large. Bouboun nan twò lous, twò, nou fè l pi tight, nou fè l pi sere. Epi pou moun k ap pipi sou yo a tou, m konnen sa. Paske m te gon zanmi m ki te gen pwoblèm sa, ou fè, li pa gen l ankò. Nou pa oblije fè operasyon, donk moun sa yo, donk. M konnen pati sa, m konn pati figi a tou, pou fè figi a jèn nan. M konn moun ki fè lipo a, se sa k fè m vin jwenn ou. Ok, èske ou konn moun ki gen cheve, I mean, ki gen è nan tout figi yo, donk, yeah, nou fè laser hair removal. Moun ki gen dark complexion, yo konn gen pwoblèm jwenn ki kote, ki aparèy ki ka fè pou moun sa. Paske nwa yo, oubyen yon moun ki gen dark complexion, trè souvan yo pa ka jwenn ki kote pou yo ale, paske aparèy ki genyen, ki konn genyen, yo konn brile moun sa yo. Men nou gen yon aparèy ki bon e pou moun ki nwa, e pou moun ki blan, e diferan skin, hair type, follicule ke w genyen. Wow. Donk, yeah. Epi nou fè PRP, nou fè IV therapy, ok, pou moun pou weight loss, vitamin, Oh, gon moun ki di se doktè sa ki fè C-section pou mwen 7 years ago. Ah, vrèman. Wè gon moun, wè sou, wè lè moun nan, si doktè t ap fè manti la, yo t ap tou kenbe li, li te fè C-section pou li. Doktè, bay moun yo telefòn ou, paske yo pral anmède w. M ap salye prèske 1900 moun anba live la. Mèsi tout moun, m oblije te monte, m pa t ka kenbe ankò. Le 28, bonè bonè, m ap vin fè l. M ap vin fè li. I have to look good. I have to do what I have to do. It's gonna be live. Yes, m ba doktè a pèmisyon pou l fè l live. Pou tout moun wè sa k ap fèt la. Nan Facebook pou nou wè mwen menm avèk yon moun, you know, nan gwosè, men ki sa k fèt, men ki sa k fèt, men sa k fèt, on doktè. Y ap gen posiblite pou yo swiv ou depi kounye a jiska, men petèt nan 1 an, 2 an pou wè transfòmasyon. Wi. Se yon bagay ekstraòdinè, se yon bagay trè byen. M ap salye prèske 2000 moun anba live la. Nou ansanm avèk doktè Eddy Amisial. Se yon MD doktè li ye, li se yon jinekològ tou. E osi li fè, li ede fanm bèl, li ede gason, you know, soti nan sa yo ye a. Epi gason ki gen pwoblèm ereksyon tou, paske nou fè hormone optimization. Sa sa vle di? Sa vle di nou ofri yon bagay ki rele testosterone pellet, nou fè l pou fi e pou gason. Wow. Gason yo ki gen pwoblèm, ki bezwen plis viril. Wow. Epi pou fi ki gen pwoblèm libido, ki gen enèji yo ki trè ba. Wi cheri, wi Marline. Ok, fi ki bezwen pèdi pwa. Marline mande si m ap retire vant lan, se pou sa m ap fè l. Se egzakteman sa m ap fè, se vant lan m bezwen rache, m retire, mete grès yon lòt kote. Doktè, ban m mande w yon bagay. E, m konnen w gen lòt plizyè ofis w ap travay. Men ki nimewo, ki kote pou yo jwenn ou? M ta renmen yo anmède w. Ou ta renmen yo anmède m? Wi, pou yo, paske m pral gen, oh, ou ta, fanatik mwen yo pral rele w, dòk. 305 504 42 02. 305 504 42 02. E ofis la? Ofis la se 786 657 22 69. 786 657 22 69. Ou menm ki bezwen fè yon lipo, liposuction. Kòman pou yo ta fè pa rele w la? Ou menm ki bezwen fè yon liposuction, se doktè Amizal, pa gen manti ladan l, paske m ap fè pa m nan, m ap fè lipo pa m nan le 28. E ou menm? Enben, m pa konnen. Doktè a di l gen bagay li ka fè. Li fè kisa? Li ka fè long, li ka fè pi kout. Enben, sa doktè a pou pale. Wouyy, sa doktè a pou. Doktè, ou pa fè mwen menm. Ou menm? Ah, men, ou vle sèvis m ba? Yeah. Non, men ou di m tande ou di gen bagay ou ka fè ki pi long, gen bagay. Ah, doktè a menm, menm yon lòt. Yeah. Ou kwè se tout bon, ou bezwen l vrèman? Se pou tout bon, ah wi, yeah, men se seri. W ap ala fò. Si m ta vle l fè l pi anfle, nenpòt jan. Yeah, Yeah, gen moun ki gen pi long, li bezwen pi fat. Sa men. Pi fat? Yeah. Ou gen jan pou fè sa pi fat, dò? Yeah. Kòmsi pou fè l vin pi long. Pou, yeah, ou ka, wi, toutafè. M ap salye 2000 e kèk moun anba live la, kontinye share live la, m ansanm avèk, Sa son, ban m ban nou enfòmasyon, doktè. Sa son ti konvèsasyon pou nou gen an prive. Me kat doktè a, li se yon jinekològ osi, tu vois. Li se yon jinekològ, li gen, me li, me li, doktè a. Ou pa lage tout enfòmasyon sa yo talè sou nimewo telefòn, adrès. Wi, m bezwen pou doktè a pale, pou l esplike li. Nimewo telefòn nan ankò, dòk, paske gen anpil moun k ap mande l. Yon moun penn nimewo doktè a pou mwen, paske nimewo m pa twò enterese, enteresan nan moman an. Se doktè a. E m se yon moun se konsa m ye. Lè m voye konbyen moun, m voye moun adwat, m voye moun agoch, epi m fin gade rezilta, kounye a m ale. M pa fè anyen pandan ke moun fè. M fè lè lè m di m fè. Èske se lipo a se menm BBL la? Yeah, lipo a se BBL la. Lipo a se li k BBL la. Lipo a se li k BBL la. Se lè yo tire fat nan vant ou, oubyen nan bra ou, oubyen nan pye ou. Wi. Donk yo rele sa liposuction. Se removal of fat in your body part, from your body part. Se sa yo rele lipo. Lipo. M pral retire nan vant mwen, m pral retire anba bra m, epi m ap fè yo mete de bò hanch, de bò hanch mwen. Ou Ou ka retire la tou? Pou fè l vin pi sexy. Nan bra ou, nan pye ou, epi nan vant ou, oubyen nan dèyè ou. Gen moun ki retire, gen moun ki mete. E vre? Ok, men dòk la ap pale la. Wi, kounye a la se konsa sa fèt la, se konsa sa ye. Pa gen manti nan sa. Wi, dòk, moun yo bezwen tande kesyon toujou, wi. Ok. Yep. Gen de kesyon pou nou lage. Ale non, m ban nou pou nou poze kesyon. Poze kesyon pou doktè a reponn. BBL, lipo, e se menm bagay la. Se sa doktè a di w. Men jinekològ la la, doktè a la, doktè a, se yon doktè, ki adrès doktè a? Ok, adrès nou se 1380 North East Miami Gardens Drive. So, nou, Nan suite 138. 131, 138 pou ofis jinekològ la, epi 140B pou Med Spa. Nou gen 2 ofis. Wi. Men se nan menm building nan. Ba l fè pwomosyon pou doktè. Wè ki lè m resi vle fè pwomosyon? Wè, wè. Lè m fin wè tout sa m te bezwen wè. M gen plizyè zanmi m. Sorry. Wi, ou pale non. Èske yo retire mak pitit? Wi, nou stretch mark. Yo retire mak pitit. Wi, yo nan aparèy ke nou te montre yo, sa yo rele stretch mark yo, nou retire yo. M ap salye 2200 moun anba live la, m di bonswa. Nou retire tou, men moun ki fè C-section, ki gen mak ki rete nan sou kò yo, sou po yo, nou retire sa tou. Moun ki fè C-section ki retire yo. Adrès la ankò. Adrès la se 1380 North East Miami Gardens Drive. Nou gen 2 ofis, gen yon suite ki se 138, lòt ofis lan se 140B. Konbyen tan lipo a pran pou l fèt? Doktè a di m anviwon 1 è tan. Sa depan de konbyen ki body part, ki se, Sa depan ki kote y ap fè. Si se bra ou oubyen si se vant ou. Mwen menm ou konnen se yon moun se doktè a se repare l ap repare m. L ap pral fè anba babin, li pral fè ponyèt avèk vant. Pou l mete de bò hanch, sa vle di doktè a gen bagay nan men l. Ou bezwen mete 2 hanch anplis, vin jwenn doktè a. Konbyen jou l ap pran pou BBL? Konbyen jou l ap pran? Ok, kòm mwen di, konvansyonèlman, lè yon moun fin fè sa, ou pran omwen 2 a 3 semèn pou rekipere. Men avèk machin, nouvo teknik ke nou genyen yo, donk tan de rekiperasyon sa, recovery time lan, li vrèman diminye. Ou mèt pran telefòn nan wi, dòk. Y ap rele w, se mwen ki di yo rele w, pou yo anniye w. Alo? Ou gen dwa di w ap rele yo back. Wi, wi. Non, m pa kwè doktè, m pa kwè doktè ap. Ok, dakò. Doktè Amizial, mwen menm, m di se cash, se kòb pou peye. Se doktè Amizial? Ou pran lòt private assurance, dòk? Bonjour. M k ap rele konsa. It's okay, Nancy, but at least I'm doing it. W ap bezwen kòb pou fè sa. Pou mwen, avan nou fè sa nou te pou fè pou mwen. Donk, si se yon, sa depan de ki level glucose moun nan ye, pou nou wè si l safe, pou nou wè si nou ka mennen moun nan sou tab operasyon avan. But, moun ki fè sik, moun ki dyabetik, se pa yon kontra-endikasyon pou fè li. M pral wè si m ka fè yon bagay pou mwen menm. Paske doktè a gen bagay li fè pou mwen. Mesye yo, nèg ki anba live la, poze kesyon nou, paske doktè a gen bagay pou nou. Yeah, donk, wi, donk, Pa kite madanm nou mete nou deyò. Pa kite yo pouse do nou. 2200 moun kontinye share live la. Se sa ki pli riske, Rele doktè, rele doktè. Pou fè fat transfer la de vant ou. Vant ou pou al nan dèyè w. M bezwen 2 ti hanch sèlman dèyè m anfòm. Wi, enben, tu vis au Canada ou tu vis en Floride? Lipo. Enben, ok, donk on garde le contact, rappelle-moi quand tu veux. Enben, rele mwen la, paske mwen menm, anvan m vini la cheri, m gen 6 zanmi m. Timoun yo tèlman bèl, m sezi, ki pli gran pase m. M di, what? M di, this is time for me to do it. Epi, yes, it is time, the 28th. E I'm gonna be the, I think I'm gonna be the first, the Doctor C, or I'm gonna be the last? Ah, you'll be the first one. Yeah, paske l ap live. E se bagay k ap byen fèt la. E m ap live le 28, telefòn ap sonnen san rete. Yeah, m te di w sa, wi, dòk. Ban m vire li pandan doktè ap resevwa l la. Nou konn nimewo a ankò. Nimewo a, doktè ban m nimewo a ankò pou m fè moun ekri l pou mwen. Bon, non, BMI lan, nou pa vrèman gen yon limit pou BMI lan. Donk, nou bezwen wè fòm kò ou. Ekri nimewo anba live la pou mwen, Manno, pou m penn li. Nou pa Nimewo doktè a, m pran tan. BMI. Sonje, jinekològ koni, trè koni nan Miami, Florida, ki gen lisans nan state Florida. Paske nouvo teknik ke nou gen yo pa vrèman, nou pa gen restriksyon. Lè m ap fè afè m, m fè l avèk sipriz. Ou pa wè m ap desann, m ap sexy, se konsa ou panse m ap fè l la? Ayisyen sipòte Ayisyen. Wi, epi non se pa sa tou, doktè al lekòl pou sa. Yon doktè ki jinekològ depi tout tan sa. Bon, gade yon dam ki di 7 an de sa, e doktè ki te fè l C-section, se pa yon moun koni. Epi l chwazi pou l fè kò nou, ekri l pou mwen nan telefòn nan epi m ap penyen. Ekri l anba live la, nimewo a se 305, yon 305 wi doktè a te bay. 504. 305 504 42 02. 42 02. Oubyen 786. 786. 657. 657. 22. 22. 69. 69. E 305 la m gen wi. Donk, bon, nou gen bò tou lè de. Ok. Ekri l pou mwen pou m penn li, ou menm ki bezwen doktè a rele l. L ap viv nan Miami, Florida. Epi silvouplè, Miami Gardens, zòn jwif. Fò gen ofis la, moun sa yo trè piki. Si doktè a pa t yon doktè de pwa, de kalite, yon doktè first class, yo pa t ap kite l la. Bonswa. M s on zuzu, I'm sorry. Yon pwenti, yon zuzu, yon doktè ka ban m sa m bezwen an. Ey, ou menm yo t ap rele gwo fanm. The time. The time is. The time arrive. The time is yours right now. Paske m make sure m pran pil. M chèche anpil. Ou pa ta fè yon ti vizit avèk chache. Non, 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 nan mèd la. Wi, m vle ale nan mèd la. Où est mon sac? Kote valiz mwen? Oui, est-ce que vous pouvez rappeler après le live? Mais j'ai laissé ça. Parce que je suis avec Natacha, donc après le live, vous pouvez rappeler, je vais répondre à toutes vos questions, ok? Avantaj pou nou gen, Doktè pale fransè, li pale kreyòl, li pale anglè. Ou pale panyòl tou, dòk? M pale panyòl. Bon, doktè, bon. Mezanmi, doktè m te di w w ap bizi, ou sonje m te di w sa? M di w dòk, ou pral bizi. Wi, wi. M di w dòk, ou pral bizi, pa gen manti nan sa. Ou pa t kwè m. Oh! E pa rele sèlman non, dòk, ou p ap gen kote pou w mete kò w non. Bonswa. Oh, m ap vin fè yon bagay la mwen menm vin bay moun kò m konsa. Ki Natacha? Wouyy, m p ap vin bay kò m konsa la. Pa di mwen ditou, m p ap fè sa. Mwen menm. Fò m gen anpil konfidans, fò m kwè nan ou, fò m tcheke background ou, fò m tcheke, oh. Est-ce que vous signez? Non. Tu dois signer. Ok. Ah. Wi, m te di w sa. Sa se nou nan ofis la la. Allô? Oui, bonsoir. Oui, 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 oui. Get rid of it. Get rid of it. Ok. Ou konnen, se fò nou gade pou nou wè ki pati nan kò w ap bezwen. Fò w vini pou yon konsiltasyon. Get rid of it. Konsiltasyon free, fòk ou di yo, Natacha. Konsiltasyon yo free. Free, ok, bon. Konsiltasyon gratuit, wow. Pardon? Se New York ou ye? Pou l vini, di l vini. Ok, Natacha di fòk ou vini. Kòman pou l ta fè pa vini an? Yo konnen m jan m pès, m ta pral fè bagay m pa konsa. Ba yo modòd la. Tout moun ki vin la. Tout moun ki vin la. Fò yo di se Natacha. Non, pou nou wè ki pati nan Yo fè l gratuit pou nou, paske m te mande konsiltasyon gratuit. Li te di m wi. Atann, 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 atann. Donk, konsiltasyon yo free, gratis, gratis. Konsiltasyon gratuit. Se sa m te mande. Li di doktè, se pou konsiltasyon gratuit. M di ok. Ebyen, nenpòt lè w vini, nenpòt lè w vini pou yon vakans, ou ka vin wè mwen. Pa gen manti nan sa. Wi, ou mèt tou fè pati pa m nan tè. Wi, dakò. Dakò, m fè. Men bon, ap domaje moun. Non, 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 pa gen sa, pa gen sa, pa gen sa. Non, doktè a di m, doktè a di m ka jere sa. Dakò, dakò, ok. Mesye, mesye, doktè ap jere gason tou, e pa sèlman medam yo non. L ap jere gason. Si l twò kout, l ap fè l long, pi long. Si w vle l foule, l ap fè l foule. Nenpòt jan w vle l la. Men mande madanm ou avan w fè l. Mete l pou mwen. Dòk, ann ale nan lòt, nan lòt, ann al kote, nan lòt la. Sa se ofis doktè a. Mwen menm. M di epi ba tout kliyan m yo free konsiltasyon. Ban m montre nou ofis doktè a pitit. Moun ki gen tout tan sa la. Se bon jwèt. Wi nan sal datant lan. Sa e sal datant lan. Men li, sa e sal datant. Men li. M ap salye 2300, prèske 2400 moun anba live la. Sa se nan ofis doktè a, soti nan. M mèt fèmen l, dòk. Kite l konsa louvri oubyen fèmen l pa lòk li. Men li. Li rele sa, men non klinik lan. Sa gen foulay la. Men li. Sa gen foulay la. Men nimewo telefòn nan, pran l, tout moun pran li. Nimewo telefòn klinik, doktè, ou menm ki bezwen jinekològ tou, ka vin jwenn li. 786 657 22 69. Moun k al lekòl, ki gen lisans isi, epi men non l nan hall la. Men li. Mwen menm, fò m si anvan m bay zuzu m yo vin jwenn yon moun. M pa nan rans. Kounya la, nou pral nan lòt bò a, nan lòt kote tout bagay yo fèt yo. Pa gen manti nan sa. Men li, bienvenue, voilà. Se pa bagay kokorat, bagay zuzu. Yo rajeni w, yo fè tout kalite bagay. Sa se med spa nou an. Wi. Wi. Nou fè magic happens. Magic happens. Wi, gade kòman w te gen pli, lè w gen pli nan do, yo retire l, yo bagay li. Sa yo rele selulit yo, nou retire tankou. Retire sa yo, moun ki gen pli nan figi yo. Fè tout. Ou wè m gen pli nan figi? Sa moun ki gen plim sou kò yo ki anmèdan. Moun ki gen plim ki annuiye yo. Ki annuiye yo, nou fè laser hair removal. Wi. Epi, sa nou ta di sa se pou moun ki vle. Wi, ah bon. Ou wè pandan m antre la, 2400 moun. Nou wè timoun, m pa konn sa k pase entènèt la non. Jalouzi, men li. Doktè, esplike ankò dòk, paske m ta renmen, men pou òmòn yo, genyen. Pati sa, se pou kisa, dòk? Òmòn, nou bay moun yo òmòn, gason a fi. Ok. Nou ede moun yo avèk mood yo, avèk energy level, avèk the build muscles. Amen. Pou moun ki bezwen misk, moun ki bezwen tone up, epi li fè moun dòmi byen, Wi. Epi li ogmante libido kay fi e kay gason, sexual drive yo, li, Ok. Yeah. Ok. Ebyen, men li, dòk ou kwè m ap ka antre, ban m wè. M pa konn si l ap kite m antre, m bezwen montre, m bezwen montre zuzu m yo. M pa pral mete yo nenpòt kote, paske mwen m p ap vin nenpòt kote mwen menm. Eh, menm. Ah non, sa. M p ap vin nenpòt kote afè yo. Men yo, men li, tout se chanm. Oh. Sa la nou fè. La se kisa nou fè? IV, men, terapi. IV terapi? Nou bay moun yo sewòm, nou mete medikaman ladan yo. Epi? Pou moun pèdi pwa, pou moun ki gen karans vitamin, ok. Wow. Alright, pou moun ki bezwen rajeni tou, nou gen medikaman nou mete nan sewòm nan pou sa. IV terapi. IV terapi. Ok. Wow. Epi, nou fè. M pa te, ou pa te montre m pati sa non, dòk, lè m te vini. Pati sa lè m te vini an? Wi. Pandan moun nan ap pran IV terapi an, se lè sa moun nan fè masaj. Tab sa yo se masaj. Tab sa yo se masaj. Moun nan gen masaj gratwi. Epi nou fè pediki pandan moun nan ap pran IV. IV a. Wow. Epi, nan chanm sa yo menm, nou fè botox. Epi nou fè fillers, Juvederm botox. That's beautiful. Sa ou te montre m yo. Te montre w sa. Wi. Ok, epi. Alò, m ap montre zuzu m yo tou. Montre zuzu yo. Fò yo wè. Wow. Doktè Anisia, bonswa. Bonswa. E la, dòk. Chanm sa. Doktè Anisia, chanm sa se la nou, mwen la avèk Natacha, èske, non, non, je suis en Floride. Est-ce que vous pouvez rappeler parce que mwen la avèk Natacha. Ok. Nou fèmen a, nou fèmen a 5 è, mèsi pou la, la, la avèk Natacha. Wi. Nou fèmen a 5 è, ok? Ou ka rele mwen, ou ka rele mwen. Mèsi, Rosna chérie. Nan menm nimewo sa. Ki nimewo dòk la, talè m pral ba ou l ankò. Li ekri nan pòt li. Li lisansye, se yon moun ki t al lekòl isi. Ki gen lisans isi. M renmen, pati sa m renmen l anpil. Ok, la. E li sanse m ap mennen zuzu m yo nenpòt kote cheri. Epi se lajan, lajan cash money k ap fè. Oh Dòk, ou pa di m sa machin sa fè. Machin sa se li menm pou fè vajen moun yo vin tight lan. Se li menm ki fè bouboun moun yo vin fèmen an? Li fè, se li menm tou nou itilize pou selulit, moun ki gen. Ki gen pli anba zye. Ki gen pli anba zye, moun ki gen stretch mark. Wow. Yo retire yo la. Oh, gen tout chanm la, Dòk. Yeah, gen tout chanm la. Epi, gade yon zen, mezanmi. Moun ki gen pipi k ap tonbe sou yo tou. Moun ki pa ka kenbe pipi, ki gen Spencer loose. Voilà. Epi sa se pou laser removal lan. Wow. Pou retire plim sou kò moun. Wow, Dòk, wow, Dòk. Epi, Wi. Ok, pou aparèy pou la liposuction nan, li nan lòt chanm. Wi, of course. Bagay, se jou n ap fè l la pou nou montre l. M poko ap montre sa. Sa li m gentan konnen se jou n ap fè l la. Aparèy pou liposuction. Epi sa se, yo rele PRP. Wow. PRP an se moun nan itilize pwòp san li olye ke l itilize Botox oubyen Juvederm. Pou l fè figi l jèn. Pou l fè figi l jèn. Li itilize pwòp. Nou fè l tou pou moun ki ap pèdi cheve. Oh, really? PRP, moun k ap pèdi cheve, moun ki gen alopesi. Oh, wow. Ok, nou itilize pwòp san yo, se lè yo rele PRP. Epi, ou jwenn gwo, bon rezilta avèk sa. Wow. M ap bezwen sa. Yeah. Ok. Ok. Sa, li next apre. So, ok, Sa w gen tèt w bese la? Nou gon staff ki trè, trè, trè janti, ki konn sa y ap fè, k ap pran ka nou trè byen. Ok, lè nou vini la, n ap santi nou lakay nou, nan yon bèl anbyans, nan yon kote ki sen, ki bèl, epi Sa se vre, si se pou bèl la, li bèl. W ap santi w vrèman nan luxury. Wi, se vre. Yeah. Donk, m santi m kontan. Kontan tou, wi, Chacha, m swiv ou, m swiv ou, m se yon gwo fanatik. Wi. M apresye ke ou pase yon ti tan pou vin wè nou. W ap salye 2300 moun yo. M ap di bon, tout moun bonswa, m ap tann nou. Konsiltasyon, n ap vini, n ap egzamine ou, n ap wè kisa w bezwen, n ap onèt ansanm avèk ou, nou p ap ba w manti, n ap di w men kisa w bezwen. Donk nou gon staff ki divès, sa vle di se pa sèlman mwen menm ki ladan li, mwen gen tout kalite ras, tout kalite moun de nasyon ki nan staff la. Donk nou pran moun. Eh wi. Se pa fòt mwen non, m te pèdi sinyal anndan an. E la son ti kafeterya bar ki la, deyò bagay la. Timoun, jou a rive. Jou a rive. Jou a rive. Se t on plezi, m ale. Bizou. N a pale plis demen si Dye ve. Men, pitit, m son frekant. Fò m al yon kote pou m make sure m santi m an sekirite. M nan yon gran vil nan Florid, Jackson, North tou prè m, tout kote tou prè m. Sa vle di m vle an sekirite nan tout sa m ap fè. Ou mèt kwè nan mwen. Paske kounye a m ba w yon kote pou ale. Mèsi Rosna. M ba w yon kote pou ale, 305 504 42 02. M pa responsab si w kite moun imilye w ankò. Se sa m te di a, ou ka fè l. M ap fè l, m ap rive kote m vle rive a, epi tout moun ap kontan wè m. M pa fè l pou moun, men m fè l pou Natacha paske m bezwen bèl. Le 28 live, nou pral fè lòbèy. M ale, babay.